Chodyè l ye. Sa w fè m la? Ayiti, ou manke bloke kè mwen. Ti André, ou fè m sote wi. Pa di w ap sote konsa non. Kèt mesye, ou deranje m Ti André. Ay! On rèv m ap fè la, papa. Sa w reve la menm? Monchè, prèske chak jou, mwen reve swa menn. Ti André, m santi m toumante. M santi m gen pwoblèm. Bon vye madanm wi. Men sèl sa m regrèt, m pa t sipoze imilye Swamèn poutèt Romili. E bagay sa vin ban m yon remò. Bon sa te rele remò? Yon remò. A sa! Ti André, tout pandan m ap mache nan bouk lan, timoun yo toujou ap anniye m bòs pèpè la, li te bòs pèpè, bòs pèpè. M santi se yon wonte l ye pou mwen. E Romili pa ta fè m sa l fè m nan. Nan sans sa, Ti André, m pa deside rete Lagonav ankò. M ap kite peyi a. Travay m ap travay o. Sa ka mede kite m travay avè w tande. Kouto di gwa nan men m, vye asonm nan men m m ap seke. O! Nan tan lontan mesye m sonje lè m te sou men, si m gon bèl fanm l ale. Demen wa jwenn on lòt ah twòp bagay. Men Layite, ou di w ap kite peyi a, men se ki kote ou ki kote nou prale? Kote nou prale? Ti André m pa bezwen konn ki kote, sèlman m pa vle rete Lagonav. Mwen wont Swamèn e Romili menm fè m ditò, paske Romili pa ta fè m sa. Tout byen m pase nan Romili, tout avwa m. Rete la, rete la. Sa w panse si n al Akayè? Ou plen fanmi, zanmi Akayè. Ou gen Ifokè Akayè. Ok, se sa. Ou ban yon bèl ide wi. Si w rele Ifokè monchè, m gen nimewo Ifokè wi. Oh, a byen rele l. Nou toujou pale avè l. E yo di moun Akayè se bon moun wi. Ah, bon moun yo ye. E pa moun k ap vin pase moun nan jwèt non. Ok. A se Ifokè wi. Gade pou wè si w jwenn li. Wi, l ap sone. O, e pa Ti Andre rele m? Alo? Ti Andre! Ifokè! Sa k ap fèt? A, ou konnen nèg la! M ap pase yon moun, papa! M ap pase yon moun! Gade yon bagay, kilès w ap pase m? Alo? Alo? Ah, sa k gen la, ou pa wè kiyès non? Oh oh! Pa konnen? Ah monchè, layite. Eh! Kòman w fè konn vwa sa? Yes. Layite. Layite egzema. Pa sa? Yes. Pa sa? Yes. Monchè, afè pa m. Men sa k pase. Ou te tande bagay sa yo. Èske w konprann? Bagay omili an. A wi bagay omili a m tande l monchè a. Bagay sa pran lari nèt wi menn. Menm moun kote m yo konn bagay sa. Menm moun Akayè konn bagay la menn. Eh? Oh, ok, ok. Wi, bon, ban m di w yon lòt bagay ki pi enpòtan. Gade, Ifokè, m deside kite Lagonav wi, men se lakay ou m ta vin fè baz wi. Pa gen pwoblèm monchè, bon lakay mwen se kay ou. Ou konnen, a monchè, m ap tèlman kontan. Ak ou te lè l te tan pou te kite Lagonav monchè. Yeah, mwen ak Ti Andre. Ti Andre ap vin tou? Mezanmi baz la fèt. Konnen m pa ka pa la. Li te lè l te tan. Kilè w ap vini? Demen si Dye vle w ap pran bato sou waf. W ap vin ki sou waf? Akayè, waf Akayè a baz. Wè, nan, sou waf Akayè a monchè, w ap vin chèche nou. M oke, pa gen danje. Anben dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou granm maten m pral chache w. Menm bannann m ap kite pou ou baz. W ap kite bannann pou nou? M konn sa, m konn Akayè gen bannann. M konn sa. Pa sa? Yes, se sa. Nou fo. Yes, ok. Pa gen pwoblèm. Nou sou, Fofo, nou sou. Ah bon, ok, misye di l ap di w dènye pawòl wi. Ah bon, ok. Ti Andre. Ifokè. Ay serye wi. Mesye m ap mache nan vil la avè nou. M ap moutre nou tout bagay. Menm bèl fanm w ap jwenn baz. Hein? Eh pa gen pwoblèm monchè. Oh oh. Ok, pa gen. Demen si Dye vle, n ap pran bato wi. Anben, m ap tann ou wi menn. Ebyen ok. Se sa. Pa definitif se mwen ki la. Wi, se mwen ki la. Se mwen ki la. Ok. Anben dakò, pa gen pwoblèm baz. Yeah. Tout bagay konkli? Mwen ka di li pral flannen avè nou, moute nou tout Akayè nèt. Oh, bagay serye. Ebyen, tande, kounye a sa n ap fè, e m gen kèlke ti kabrit, m gen palma, m gen yon towo bèf, m gen chen kontan. M gen plizyè ti byen, tankou Tilijèn, èske w konprann? Grann Sous. Nan kafe. Nan kafe, w ap akonpaye mwen. Nou pral vann kèk bagay de fason pou ke nou kapab mete nou kòrèk. Pou nou rive Pòtoprens an granmoun. Non, monchè. Pa sa? Sa m pral fè Pòtoprens Akayè l ye, papa. Te di pa sa? Yes! Pa sa? Yes! Sa fè m sonje mesye yo, wi. Yes! Sa fè m sonje konpè Dega, konpè Obon, Elifa. Elifa k mouri an, sa ban m pwoblèm la. Elifa mouri, sa ban m pwoblèm. Chè o, se te sòlda nèg sa yo te ye, wi. Bay vag, Thierry. Bay vag. Se konsa. Ebyen, Thierry, nou pral prepare nou, oke? Nou prale pou n kòmanse al vann bagay. Se Ti Andre layite. Bon, monchè, jan m wè a la, m prese pa sou travay ankò. Fò m al prepare m. Se dèt m ap voye wou. Kounye a nèg yo ap vin la, m ap vin bay nèg yo abilite yo nan travay, men m bliye kòman m foure manchèt mwen. Ti Andre, nou pral viv Akayè. Se viv nou pral viv. Nou pral mennen Akayè. Se sa, Akayè ye. Nou pral byen mennen. Bon bagay. Lè lapli tonbe, n ap plante pwa. Anmwey, n ap plante pwa. Lè lapli tonbe, n ap plante pwa. Woy, woy, n ap plante pwa. Lè lapli tonbe, n ap plante pwa. Anmwey, n ap plante pwa. Lè lapli tonbe, n ap plante pwa. Woy, woy, n ap plante pwa. Pa sa! Yes! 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 Gade, ann ale. Se sa. Nou pral vann tout koze nèt. Akayè l ye, cheri. Yes, nou pral mennen. Akayè l ye. Akayè menn. Yes, se sa. Akayè l ye. Ale vouzan pou Romili. Kèt men! Layite! Lanmè a pa dous jodi a non. A monchè, m p ap ba w manti Ti Andre. Lanmè a tèlman sakaje m, m manke rejte ni anlè ni anba. Fè m wè sa, a m ap pede krache. A monchè. Enben Ti Andre, se sa fè m pa janm renmen tann moun wi. Pou tann dat sa n ap tann misye, l pa janm parèt. Tout moun fin ale wi. Wè Ti Andre, si gen bato la m fout retounen Lagonav ankò. Monchè w gen lè pou w ap tann nèg la monchè. Ti Andre, si m te jwenn yon kapitèn la m fout retounen Lagonav. Nèg la ap vini monchè. Ou konnen m se nèg Ti Andre m renmen fache. W ap tann nèg la vini. Pou tann dat sa y ap tann ou pa janm parèt. Kote w ye, sa w ap regle? Gade vin fè dyab manje nou nan Akayè non. Nou konn naje monchè, n ap flanke kò n nan dlo a. N ale byen lwen, yo p ap gentan kwè nou. Dat sa monchè. Oh, layite men. Wi, yo. Layite. Pasta! Yes! Pasta! Yes! Yes! Oh yes! Se mwen la! Se mwen la! Se mwen la! Ap pase la. Bon, tann dat sa ou fè nou rete la ap tann ou, ou pa janm parèt. Mesye, ban m di nou yon bagay. M eskize nou. Ou gentan fè m fache anpil. Ah monchè, ou konnen m pa ka vle w. Wè m di Ti Andre, tonnè kraze m, si m te jwenn yon kaptenn, m t ap tou ale. Ah monchè, bon gentan rive la, jan m gentan di w m ap tann ou monchè. E nan wouze m te ye la, e kite m kite jaden an ou menm. Afè pa m. Afè pa m toutan monchè, ban m di nou mesye. Se pa fòt mwen non. Sa w konnen k pase. Depi maten m leve m pral m al nan wouze. Ou konnen vye jaden mwen sèl k ap jere yo menm. Epi sa k bèl la, m fin wouze m kouri menm anyen m pa gentan pran lakay. Epi m pran yon vye moto pou lage m la mesye, blokis bare m. Se nan moman sa m rive la mesye. Mesye m eskize nou, e pa fòt nou. M pa t ap ka blo nou mesye. Mesye nou pa pran manje depi maten? Anben ann ale mesye, n al wè nou. Pa gen pwoblèm. Ban m mete m nan mitan, ann ale mesye. Ya. Pou lavi. Pou lavi nou la. Monchè Ti Andre, m p ap ba nou manti. Depi lè m vin Akayè a, m santi m byen wi. Monchè pa pase m, m santi m alèz la tou. Ah monchè, Akayè a twò bèl. M santi m satisfè. Se ke m poko vizite men. Oh, mesye yo. A papa. Sa k gen la menm? Nou t ap fè ti pale la. M wè n ap pale pou kont nou. Bon, ou konnen fòk nou pale, nou t ap di kòman nou wè vil la. Kòman nou wè peyi a? Bon bagay, menm ke nou poko mache, men. Nou satisfè. Nou kòmanse satisfè. Bagay serye. Bagay serye. Malgre nou poko vizite kèk kote, macha. Men kanmenm, nou retwouve nou. Ebyen, sèlman m toujou santi yon ti soulay. Paske depi lè m te fin moute lanmè a, monchè, lè k pran yon van, e pa jwèt non. Lanmè a sakaje. Ou nan afè lanmè sa toujou la. Oh, gwo lanmè wi. Ayiti bon lanmè, li manke mouri. Mwen manke rejte ni anlè ni anba monchè. Pa gen Ou menm Ti Andre, kòman sa te ye? Ah monchè, fòk mwen di w sa te byen pase, m se pwason lamè. Wi nèg sa M pa pè lamè mwen. Mwen nèg ke batiman te vole, te tonbe. Byen. Sa ka lage m atè. Ou konn sa k fè m vin chita pale avèk nou la? M deja kontan. E m santi m alèz tou pou m pale. Kòman w di? Rezon, mwen santi m alèz pou nou pale jodi. Ah, ok, ok. Paske nou se pa m, se mwen nou gen isit la. Wi. Wi, se sa. Ok, mwen resevwa nou lakay mwen. M pa ka kite nou la kòm yon kabann pou m pa sòti avèk nou. Wi, sa w di a se sa. M pa ka vin nan yon zòn pou pa briye, pou pa konnen zòn nan tout antyè lè w rive pou w ka eksplike moun lè w vin lòt kote. Ou wè Akayè sa a, ou wè nou ye la, nou poko konn kisa k Akayè a. Mesye, bò isi a se yon lye istorik li ye. Ok. M pral moutre nou yon pakèt bèl moniman. W ap wè Desalin, Katrin Flon, ou konprann Grann Gitonn, pakèt lòt bagay. Bagay serye. Ou wè Akayè a gen yon pakèt moun ki pa konn sa k Akayè a. M panse a lè de rive nou bò isi a, nou pral wè enpòtans Akayè mesye. Pa gen pwoblèm. N ap kontan, n ap kontan. Istorisite Akayè mesye, m pral fè nou konnen. Oh, pa gen pwoblèm. Sa se yon ti rezime m fè pou nou, men m pral fè nou viv tout bagay. Ok, konp. Epi sa k pi bèl la, bèl fanm tou nou pral fè. Ah! Se jou sa, wè. M pral fè m nenpòt kat. M pa pale m de bagay sa yo. M pa bezwen, se pou fanm m pa bezwen. Sa k pase Layite? Layite, ou nan bagay fanm sa toujou menm? Depi lè m te fin kite avèk Swamèn, epi Romy li menm te fin kite m, pa sa? Yes. Monchè, sa rete yon sikatrik nan kè m. E jis kounye a la, pandan m ap pale la, m santi kè m blese. An ou poko ka bliye bagay sa? Ah! Pi rèd. Ban m fanm! Si se de fanm ou pale, Ban m fanm pou m pran fanm. Pa pale m de bagay sa mwen menm. Mwen menm konpè ban m fanm. Enben mesye se jan w wè m di nou la. Yo di fanm Akayè yo bon anpil wi. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m fè nou pran peyi a mesye. Ok, pa gen pwoblèm non. Kòm ou di ou pa bezwen fanm, mwen m pral sòti avèk nou, nèg ki vle pran fanm, ap pran fanm. Enben mesye, n ap sòti wi menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Fò n kòmanse gen kontwòl. Pa gen pwoblèm non. Ti blan kote nou ye a, pa sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou konnen fò m ranje vye chèz yo. Ah bon, ok. E vye kay la. Men, mesye, se pa la non m ap rete lòt semèn. M ap vin gen bon mwayen m fè bon kay. Pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann deplase. Anben, pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale. Kòmanse fè n gen kontwòl zòn nan. Wi, n ap gen kontwòl zòn. Wi, konpè, i fokè. Mesye, men vil la m t ap pale nou. Bagay serye, bagay serye. Wè yo la pou wè. Sa e legliz Sen Pyè de Lakayè. Sen Pyè. Sen Pyè! M konnen se ou k t ap mache a Jezi. Men nou Akayè sou kont ou wi. Yes. Avèk nou. Nou konnen ou konn beni moun anpil. Yes. Beni nou. Ba nou lajan. Yes. E ba nou pwoteksyon nan Akayè. Yes. Yo di moun Akayè renmen moun anpil. Ebyen Sen Pyè, nou vin devan nou la wi. Yes. Nou nan peyi a. Nou sou kont nou nan vil la Sen Pyè. Yes. Se sa. Konpè. Ou konn priye. Bèl legliz wi. Bagay serye. Ou konn priye. Sa se Desalin. Oh! Desalin. Desalin wi. Desalin. Bagay serye. E pa mwen, e pa l gon epe nan men l. Oh! Ban m salye misye non mwen. Misye son respè monchè. Nèg ki te batay pou nou te bay peyi a endepandans la. Son respè. Yo pale de misye wi. Kanperen wi menn. Bagay serye wi la. Pa bliye sa misye fè nan istwa nou mesye. Bèl kote wi. Ou pa. Papa Desalin! Men nou. Yes. M konnen w se nèg ki konn batay anpil. Se vre. M konnen w se nèg ki vanyan gason. Ebyen nou Akayè se kont papa m nan. Yes. Men nou papa! Men nou! Ou pa wè longè epe l? Men nou! Sòlda wi ki la. Sòlda. Sòlda gason, vanyan gason. Sòlda. Konnen w se yon nèg ki move anpil. Konbatan wi. Ou te batay pou ba nou lalibète. Militan. Ebyen nou nan Akayè. Bon bagay. Mesye, ou wè pandan w ap pale la, pandan w pale de libète, ou manje tout konsyans mwen. Chak fwa m gade Desalin, m santi kè m manje m. Paske yon nèg konsa, mesye, nèg la tèlman gen enpòtans. Imajine w, mesye, si se pa t Desalin, jounen jodi a, jis kounya n t ap gen chenn nan pye nou. Malgre chenn nan kase l nan lespri nou, men nou menm n ap fè yon jan pou nou kase l kanmenm, mesye. Wi, n ap kase l. M panse n ap toujou rete ini, mesye, n ap ret soude. Wi, se sa, se sa. Lòske n fin gade Desalin, kounye a m gen pou m mennen nou sou ti plas. Bèl kote, bèl kote. Bèl fanm ki te koud drapo a, m gen mal fè nou wè l. Wè, m te di nou mesye m ap fè nou konn vil la nèt. Kòman fè eklere konsa ou? Ah monchè, bon konnen. Bon bagay wi, bon bagay wi. Se pou sa nou vin travay mesye. M pral mennen nou al wè Catherine Flon. Fanm ki te koud drapo. Nou fè Desalin nan toujou. Wi, men Desalin. Papa wi. Gade epe nonm lan file. Ah men, wè mesye, mwen gen manchèt tou wi. Ah mwen, kòman ou ye? Tande. Kòman ou ye? Kòman ou ye? Ou la? Sa pa janm pa nan men nou. Pa ka bliye yo. Oh non, non, e pa la, mesye, atansyon, oh, mesye, la, oh, mesye, pa fè sa, oh. Ah ouais, gade pwoblèm sa, mesye, gade pou nou. Mesye, nou fè m anvi, wi, mesye. Ann al vizite toujou. Bon bagay, nèg sa se sòlda yo ye. Nou pral vizite, mesye, n ap gade, wi, bagay yo bèl, mesye. Ou pa wè anyen la, m pral fè nou al vizite Catherine Flon. Bèl fanm ki te koud drapo a. Sa di la? Bèl fanm ki te koud drapo a, se li m pral fè nou ale. Nou poko janm wè anyen la, mesye. Eh, gade yon nèg eklere. Kout bagay. Tèt yo poko mache bèl. Akayè gen koze. Gen koze, gen koze. Gen koze. Mesye, m montre nou yon bagay. Ou wè sa? Sa se meri Akayè a. Ou wè l byen? Ok. Palè. Palè minisipal. Palè minisipal. Ok. Men m wè sanble avèk palè nasyonal, lè l te bèl lontan. Non monchè, li pa ka palè nasyonal. Palè minisipal. Wi. Konsa l rele. Yes. Bèl, bèl bagay. Yes. Men èske se prezidan ki fè l? Prezidan. M wè li bèl. Sa se bagay majistra k ap fè. Men m wè Akayè bèl. Men prezidan. Sa serye wi. Sa w di a pa manti non, sa bagay majistra. E si se te prezidan, tout peyi a t ap bèl nèt. Wi. Ah, e pa w jwenn mwen. Ah, e sa. Se bagay lameri, tande frè m. Sa vle di moun meri sa yo pwòp. Yo pwòp, yo pwòp. Yo poko anyen la. Yo gen pou fè plis bagay. Mè sa yo merite yon gwo kout chapo. Yon onè espesyal. Ou konprann? Fòk nou salye, fòk nou salye mè sa yo. Paske si tout peyi a te konsa, nou t ap gon bèl Ayiti. E nou pa t ap pran mikwòb, mesye. Nou t ap gon bèl Ayiti, gade. Bèl kote. Gade yon meri, gade yon meri, gade yon meri. Chè! Sa bèl bagay, mesye. Felisitasyon pou moun sa yo k ap travay a lakay. Bon gade pou nou wè mesye. Bon gade. Ah, bon gade. Ah, se li menm wi. Se li menm sa mesye. Wè, mesye, wè. Bon bagay, bon bagay. Bon, ok. Mesye, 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 wè la? Gade la byen, wè lakou sa? Sa se lakou Grann Giton. Grann Giton, ok, ok, ok. Men kiyès ki te Grann Giton nan? Monchè, Grann Giton sa gen yon pakèt istwa. Pase l pa piti. Ok, kòm nou kanpe nan lari a, nou pral fè yon ti chita sou plas la pou m ka eksplike nou kisa k gen. E pa gen pwoblèm, ok. Men fanm nan. Kiyès dam sa ye menm? Pale m de li. Ou wè fanm sa, e li yo rele Grann Gitòn. Grann Gitòn, ok. Fanm sa se li menm ki te konseye Desalin. Chak fwa Desalin ap pati an danje, Desalin pa al ateri lòt kote ke kote fanm sa. Dam sa pa t menm. S on fanm ki gen fanm nan fanm li depase. Ok. Wè tout sa Desalin te konn fè nan estrateji l yo kòmsi lè l ap batay, batay, annik leve gon fòs vin sou li, men moun ki t ap konseye Desalin se te Grann Gitòn. Grann Gitòn. Men pou jan m wè imaj sa, dam sa sanble yon manbo. Oh, ou deja wè monchè. Sa se yon gwo manbo. E sa k bèl nan istwa fi sa, pa gen pèsòn moun ki konnen si fi sa moute, si l desann. Yon bon jou, fanm nan nik leve l antre nan demanbre li, l al kase fèy, Li antre nan tout bitasyon yo, li benyen tout pitit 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 li. Li pran yon grenn sandal, li met nan pye l, epitou yo pa jwenn li, si l ni anba dlo, si l sou tè, si l nan syèl. Mesye, ou wè fanm sa, fòk nou ba l anpil enpòtans. Monchè, mwen felisite moun Akayè. Felisite Leta nan Akayè. Ou di yon gwo bagay la wi. Paske mwen wè yo panse avèk moniman ki lakay yo. A kilti, kilti yo. A kilti lakay yo. Ou toujou gon bann gwo ekspresyon menm. Mwen men sa m renmen nan layite a. Ou konn istwa a byen menm. Nou pa t fè gwo klas men paran te pouse nou al lekòl. Men paran nou te pouse al lekòl. Konprann? Nou pa t fè gwo klas men nou konn kèk ti bagay. M pa konn twòp nan istwa mesye. Kòm mwen nan vil la anvan nou, nou gen pou nou enfòme pi plis ke sa. A men mesye sa n ap fè, nou p ap rete non mesye. Ka rete mwen m yon gwo kout ayibobo pou moun sa yo. Ayibobo. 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 E bilolo, bilolo, bilolo. Ayibobo. Ayibobo pou moun sa yo. Ay, mesye, ok, pa gen pwoblèm. Ann avan. Pou moun sa yo. Konprann? Medam, kòman nou ye la? Kòman w ye, Fokè? Kòman w ye? E pa nou pa wè w? Nou la, nou pa wè w menm, non. Kòman l pase la? Kote Dilon? Oh, Dilon dèyè a, wi. Sa w konn pase? Fè m ka di ak dlo la m bwè non. Eben, ok. Pwoblèm sa Pa gen pwoblèm. Nou tèlman pa bon lagòj, nou sèk menn. Eben, ok, al chache dlo a pou li. Ok, kouzin. Oh, Dilon! Oh, Dilon! Wi, sa, Odilon bon nèg. Odilon se bon nèg. Odilon, afè pa m. Sa k ap fèt menm? Monchè, m ap prezante w mesye sa yo. Se Mesye Fokè, men dlo a wi. Dakò. Èsi mesye Abdou, konprann? Pral layite. Layite. Layite! Layite, layite, bwè dlo la non. Gad yon tenten mesye. Bwè dlo a monchè. Fout bwè dlo a non monchè. Gad yon tenten. Bwè dlo, bwè dlo. Ah, mwen pa swe, mwen bwè dlo mwen. Layite, sa k pase misye la mesye? Non, m pa gen anyen, non, m pa gen anyen non. Mèsi wi. Eben. Dakò. Nou pa prese non. Layite. Nou pa prese. Odilon. Odilon men. Odilon. Monchè, men mèsi papa. Ou konnen lè m pral nan jaden an la, nou pa prese non men. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Layite, oh, men nou bliye Layite. Layite. Oh wi. Layite monchè.